fèk fè a kounye a, ki se yon melanj ke m fè antre afrobeat k ap mennen nan moman an, ansanm avèk yon ti soukous, yon ti blues saharyen, epi ansanm avèk konpa, e nou fè yon nouvo son, e nou te nomine nan 2 kategori, e erezman, e nou pran 2 twofe yo. E sa k fè m ap di moun sa yo, twofe nou wè la yo, se twofe kontinantal. Se ke mwen pran 2 twofe yo pou tout kontinan afriken an, enkli, paske sa se Best African Act in the Diaspora. Sa vle di m se, pou ane 2019 la, m se meyè atis afwo e ayisyen ki fè pi gwo bagay kòmsi an tèm atistik e pou dyaspora afrikèn nan. Se ke pou ane sa la se mwen ki reprezante yo. Dezyèm twofe m pran se Best Artist Afriken nan mizik elektwonik. Se ke m pran 2 twofe kontinantal sa yo ki rekoni pa kontinan afriken an. E m ap salye Vox Tanbou e m ap salye Afrotronix. E si moun yo ka wè jounen jodi a la m vini ansanm avèk e yon twofe, se paske mwen gen sa yo rele l'union fait la force la ke m ap e pwone. Nou t ap, si moun yo ap swiv sou rezo sosyo, m te pale de sa. E mwen menm a misye, avèk Vox Tanbou nou fè kolaborasyon, nou fè bagay yo ansanm epi nou rive, nou fè siksè a. Lè m te Nijerya, gouvènman Tchad la te rele m, paske m te reprezante yo tou nan konkou a. Yo te rele m, yo di m fò m antre nan peyi a pou m vin selebre ansanm avè yo, yo gentan òganize tout bagay. Mwen di yo non, m ap antre Ayiti avan. So m di, m ap vini, mwen bay Afrotonix yon twofe, paske misye fè pati de pwojè a nou genyen l ansanm, li pou al selebre nan peyi l, epi misye ap vini an Ayiti nan mitan desanm nan, kote misye ap vin pote twofe a pou mwen, epi mwen menm a misye nou pral Tchad pou n al selebre ansanm avèk moun yo.